Gade priye yon pwofesè lekòl biblik fè. Pandan misye sou chè a, epi yo ba l priye, epi misye di, E Senyè, men yo voye di madan pastè Enock malad, n ap lapriyè pou li, n ap mande Bondye gras pou li, Bondye konn sesi, Bondye konn sela. Epi, se pa la pou w priye a non. E pa ri silvouplè. Epi lè l fin fè, lè l fin nonmen non pastè Enock, madan pastè Enock nan priyè a, epi li di, Seyè, ou sonje lè m t ap vin legliz la, m te kite madanm mwen, madanm mwen pa two byen, ba l yon vizit pou mwen tou. Gade m chita sou chè a m twouble. On pwofesè k ap montre elèv diplome gradye ki pa konn sa yo rele lapriyè non. Enben m pa t ka kenbe sajès mwen. Lè apre lè legliz lage m rele mouche. M di sèvitè ki priyè w fè la? Bon nèg sa si w ba l se pa yon lwil. Yo rele w pou priye pou moun, priye pou li. Sa w bezwen priye pou madanm ou fè? Nèg yo pa konn anyen de Dye. De kondiktè k ap mennen pèp la e yo pèdi. E li klè nan Labib, si deux aveugles se conduisent l'un de l'autre, ils tomberont tous les deux dans une même fosse. Yo ba w priye pou moun ki malad, priye pou li. Si w bezwen chatre priyè a pou voye ti kras pou madanm ou. Yo ba w priye pou moun, priye pou li. Ou vin pase yon nwit avèk yon moun, ba l nwit la. Dedye nwit la pou li. E tou sa k ap fèt nan nwit la, se pou l fèt nan sans moun ou vin ede a. Ou pa gen okenn chatre, w ap vin chatre. Nan legliz pa m, kote m te mache, L'église de Dieu à la rue Lozama, Gonayiv, m fè 13 an m ap dirije yon vèy de nwi. M poko janm yon jou pran yon vèy de nwi non. Paske se dirije m ap dirije l, se distribye m ap distribye l. Sa m bezwen pran pòz la fourad mwen, foure men m vin pran. Non! Se moun m ap ede. W ap ede moun, ede. E sajès gen nan ede moun nan, lè w fin ede moun, ou menm nan tan pa w la, se Bondye ki pral ede w.